Si toutfwa w gen talan an deja e ke w ka fè bèl mizik, kòman w ka asire w ke mizik w ap soti a ka potansyèlman fè it, kòman w ka byen soti l e konbyen kòb sa ka koute? An nou pran 3 ka de figi. Atis 1 ki gen talan avèk finans pou li pouse pwojè a. Atis 2 ki gen talan avèk anpil moun ki kwè nan li ki ka jwenn bon discount. E finalman atis 3 ki jis gen talan, k pa gen kontak e k pa gen lajan. M a eksplike w poukisa mwen met atis 3 nan fen videyo a. Instrumental, On beatmaker ki fò asire w ke pwodiksyon w lan gen yon bon baz. E minimòm ke w ka peye l se 150 dola. Pou nèg ki gen kontak la, l ap jwenn yon bon beatmaker travay pou li a omwen 80 dola. An nou di ke atis 3 denke jwenn yon nèg ki kole 2 fèy tòl pou li pou 20 dola. Pou nou met vwa nan studio, an nou jis double kòb sa yo. Gen beatmaker ki ekstrèmman chè, menm jan gen tan studio ki ekstrèmman chè, men an nou rete nan minimòm yo. M p ap antre nan etap tankou pwodiksyon, aranjman, sesyon dekout e avi, club test, car test, se pa bi videyo a sa. Si nou vle m ka fè yon lòt videyo sou sa, m rete nan aspè finans lan. W ap bezwen yon zo cover art, yon designer pro minimòm li ka pran nan men w se 50 dola. Atis 2 ap jwenn discount e atis 3 ap jis itilize nenpòt vye aplikasyon l gen sou telefòn li. W ap bezwen yon teaser pou prezante mizik la. Gen konpayi videyo ki travay chè ki ka menm mande w ke se yo menm ki pou vin filme, men n ap toujou rete nan minimòm yo. Videyo ke w filme kote w ap met vwa, oubyen kote mizik la an preparasyon nan pwodiksyon, oubyen kote baz la ap ri pandan mizik la ap prepare, menm si se ak telefòn ou ke w melanje avèk cover art ou a ke w gen deja a, nan men yon pwofesyonèl li ka fè yon zo teaser. Ki minimòm ka koute w 50 oubyen ann kite l 50 dola. Nou konn sa l ye deja, atis 3 gen CapCut. Pou pwomosyon anvan e pandan soti mizik la, depans ou kounya li pral depann de estrateji. Ou ka deside itilize influenceur ki pou poste teaser, ki pou ba w entèvyou. Ou ka deside peye aplikasyon yo pou yo booste w. Menm jan tou, ou ka deside fè tou lè de. E tou lè de bidjè sa yo ka eksploze an fonksyon de influenceur ke w chwazi yo, amezi ke yo pi popilè, yo pi chè. Nan dezyèm ka a tou, lè w ap booste sou aplikasyon yo, amezi ke w ap fè siblaj la pli laj, se amezi ke l ap koute w plis kòb. Atis nimewo 3, pataje, pataje, pataje. Pou distribisyon, ou ka chwazi DistroKid, TuneCore, Lindor, etc. Yo se de konpayi de distribisyon ki pwopoze de plan anyèl. M byen kwè DistroKid se 20 dola. Selon package ke w ka pran pou akonpanye mizik la, l ka vini w pi chè. Atis nimewo 3 a pibliye afè l pou kò l grenn pa grenn, kèlkeswa kote l anvi lage mizik li a. Kounya gade diferans pri yo e ban m fè yon deba. Pa sezi si w wè ke se atis nimewo 3 ki kraze peyi a. Paske alafen mizik biza, se reyaksyon piblik la ki konte. Men fò m di nou tou se yon chans sou yon milyon. Tankou atis nimewo 1 avèk yon de twa pwojè li soti konsa, youn gen dwa pa fè hit ke li te atann nan vrèman. Men avèk twa pwojè ki osi byen striktire, l ap rekoni, l ap fè featuring, l ap jwe, l ap miltipliye kontak, pandan ke ou menm atis nimewo 3 ou ka fè vi w ap soti mizik tankou w ap jwe bòlèt, vwazin ki bò lakay ou a pa rekonèt ou.